Montana, te reyini jou ki te dimanch 21 desanm nan, ak tout antèn depatmantal Montana yo, pou te reflechi sou objektif ak misyon gwo mouvman politik sila. Gade ansanm ki kote li kanpe, epi analize ki pi bon mwayen ki posib pou nou kontinye akonpanye pèp ayisyen an san krache sou fondman istorik ak fondalnatal Akò Montana a ki aliyen sou yon vizyon koupe fache ak tout pratik move gouvènans ki mennen peyi a kote l ye a. Akò 30 out la te goumen anpil pou te kontribye nan mete yon tranzisyon ki te dwe reponn ak atant popilasyon an, epi louvri chimen pou estabilite ak lòd konstitisyonèl e enstisyonèl, sa vle di mete tout enstitisyon yo kanpe kòmsadwa. 20 mwa annapre, de gouvènman monte pou konble vid pouvwa sèlman, men yo pa rive mete yon pouvwa lejitim ni chanje kondisyon lavi pèp ayisyen an. Kidonk, tranzisyon sa a echwe totalman. Piske li pa kreye ni lespwa pou pèp la, ni kondisyon sekiritè pou eleksyon te òganize. Okontrè, li pote plis malè, plis ensekirite, plis enpinite, plis koripsyon, grangou ak chomaj. Gouvènman Alix Didier Fils-Aimé a pwouve enkapasite li pou l adrese pwoblèm yo. Pa gen anyen ki fèt malgre misyon yo se te tabli sekirite, fè refòm enstitisyonèl ak konstitisyonèl epi òganize bon jan eleksyon. Nan pi wo nivo Leta a, ensekirite a sèvi kòm mwayen pou yon seri ti gwoup enterè politik ak ekonomik ranmase lajan Leta epi sèvi kòm yon bousòl pou pèmèt yo renouvle tèt yo. Se yon gouvènman san lidèchip, san vizyon, ki pran plezi sèlman nan pran dikte nan men kèk diplomat, ki kanpe an kwa fas ak tout demach politik ki vize byennèt pou popilasyon an. Sa ki fè avèk prezans Premye Minis Alix Didier Fils-Aimé, nan kritik, kote tout pèp ayisyen an santi l endinye e kontinye ap tann yon repons politik fas ak dènye zak enjerans peyi Etazini ak peyi Kanada fè nan peyi a. Paralèlman, se 5000 Ayisyen ki tonbe anba bal gang Viv Ansanm anba je otorite yo, ki gen kontwòl tout resous Leta. Se Premye Minis Alix Didier Fils-Aimé ki kontwole CSPN nan, lapolis, minis jistis, minis enteryè, sekretè deta a la sekirite piblik, ministè finans, dwòn Erik Prince yo elatriye. Kisa ki anpeche li bay rezilta ak ensekirite a? Pandan l ap bat lestomak li toupatou e sou yon ton iwonik, li te menm deklare sekirite a nan wout, l ap vini. Jodi a, se anviwon 1 milyon 500 mil konpatriyòt ayisyen ki deplase k ap viv nan kondisyon malouk nan kan deplase yo. Se 5 milyon ayisyen k ap viv nan ensekirite alimantè. Nivo enflasyon an rive 30 pousan. Nou menm Asanble siyatè Akò Montana a kwè echèk tranzisyon sa a makònen ak fason KPT a te monte, kote se enterè pèsonèl yo ki te pran premye plas nan desizyon politik yo. Echèk la soti tou nan jwèt mètdam dirijan yo ki antre nan tout move konbin ak move alyans ak oligachi ekonomik ak politisyen tradisyonèl epi entènasyonal la pou fè dap piyanp sou pwosesis tranzisyon an. Pandan yo kontinye ap pran tout move desizyon nan objektif pou pwoteje epi konsolide enterè yo atravè ekonomi kriminèl la. Pandan tout tranzisyon an, yo fè tout sa yo konnen pou kenbe sistèm peze souse a jis pou satisfè patwon entènasyonal. Fwa sa a nou menm siyatè Montana yo di kou sa p ap pase. Pou chèche on solisyon politik ayisyen nan mitan tout fòs politik, sosyal ak ekonomik ki pa nan kontrebann, ni nan kriminalite, ni nan enpinite ak kòripsyon. E se nan lide sa a, Asanble siyatè Akò Montana a deside pran baton pelerinaj li pou mache rankontre moun nan tout sektè nan peyi a, tankou moun nan legliz vodou, sendika, inivèsite, peyizan, pwofesyonèl, elatriye, pou reflechi ansanm sou ki meyè solisyon ki ka retire peyi a nan sitiyasyon li ye a. Ayiti se yon peyi granmoun. Ayiti se yon peyi souvren. Pèp ayisyen an pa dwe dakò pou se etranje k ap mete prezidan, premye minis ak sèlman yon tweet. Fòk sa fini pou rapatriye souverènte peyi nou. Se sa ki fè li enpòtan e menm ijan pou gouvènman tranzisyon ki pral monte apati 7 fevriye 2026 yo pran tout dispozisyon pou òganize konferans nasyonal souverèn nan. Nan sans sa a, Asanble siyatè Akò Montana a, nan gwo rasanbleman 21 desanm nan, mete kanpe yon komite pilotaj k ap mennen tout demach estratejik ak politik Akò Montana a. Atravè gwo rasanbleman sa a, nou lanse yon apèl ak tout siyatè Akò 30 dawout la ki konprann nesesite istorik pou n retire peyi a kote li ye a, pou n kontinye kenbe flanbo batay liberasyon peyi a. Asanble siyatè Akò Montana kwè fondamanto Akò Montana a dwe sèvi kòm bousòl pou mennen tout demach k ap tanmen sif natal ak kriz la. N ap kontinye mache kontre ak diferan aktè nan peyi a pou nou kapab jwenn solisyon nasyonal k ap sòti nan yon gwo konferans aktè yo ke nou rele la conférence des acteurs. Se konferans aktè yo ki pral abouti ak yon veritab konsansis politik orijinal kote tout revandikasyon aktè yo ki pral abouti, tout revandikasyon aktè yo, popilasyon an ak nan sant desizyon yo, kote kesyon sekirite a pral abòde nan konpleksite li, kote zafè eleksyon yo pral pran gwo priyorite, kote refleksyon sou ògàn tranzisyonèl yo pral enplike tout fòs viv nasyon an, kote fèy de wout tranzisyon an pral jwenn mak fabrik li. Soti jodi 6 janvye 2026 la pou rive 6 fevriye menm ane a, nou genyen on kalandriye aksyon n ap tanmen ansanm ak yon seri lòt aktè nan tout peyi a, nan tout peyi a, tankou nan dyaspora a, nan objektif pou nou rive jwenn on solisyon reyèl, dirab pou rezoud kriz san parèy sa a k ap detwi peyi a. Desten peyi nou dwe sispann sou kontwòl etranje.